M di m ap fè yon krèy lakay mwen. So, m konn envite 10 fanm epi m ap fè krèy paske m pran feeling mwen nan sa. Epi dènye krèy ki toujou nan may mwen, m te fè yon krèy avèk 10 fanm, m te deside envite yon grenn gason. Ti komè sa n ap tande la a genyen sèlman 23 lane sou tèt li. Jèn etidyan, l ap viv Pòtoprens. Ou p ap pran tan pou w konprann zafè òganize krèy la pou li menm anplis yon metye, se yon pasyon. Krèy, se yon mo dènye tan sa yo ki nan anpil konvèsasyon, menm si pratik la an reyalite pa nouvo nan peyi Dayiti. Kisa krèy la ye? Kote lide sa soti? Nou te pale ak plizyè pratikan k ap reponn. Sa ka rive m gen yon nèg m anvi fè plezi, epi m deside m reyini kat senk fi. W ap gen dwa sou kat senk fi epi w deside w reyini, w di m gen yon krèy, m ap fè yon krèy. Fi an pou l montre nèg lan pouvwa ke l genyen, kòmsi sou mennaj li genyen yo. So li deside fè yon krèy, nou fè yon krèy. Si m gen yon nèg ke m renmen anpil, si nèg lan renmen krèy, so m ap fè tout sa k posib pou m fè krèy lan. Zanmi m fè m wè fim sa yo deja, mwen fè yo pou mwen menm tou. M konn sou plezi m. Epi m di bon, m ap òganize. Mwen te gen yon mennaj, li te renmen sa tou. Epi l di jodi a m deside pou m ba w yon plezi. Gen de moun ki ka bezwen yon plezi, yon bagay yo rele fantasm. Sa a se yon bagay ekstraòdinè li ye ki ka fè w anvi fè de bagay ke w pa ta menm panse fè on jou. Donk, on moun gen dwa gen on fantasm, li anvi fè bagay avèk plizyè moun. Li anvi patisipe nan on krèy. Depi l konnen bagay la safe, pa gen ankenn risk pou ni voice, ni videyo pran lari, depi moun nan konnen l safe, moun nan gen dwa al fè bagay la. Moun nan konn fè l pa foli. Kòmsi li byen a on moun, epi zanmi an egzije l. Kòmsi zanmi an di, a m pral moutre w on nouvo eksperyans. Epi nan nouvo eksperyans lan, epi kounyela fi a moutre l. E tan l ap moutre l fè l la, li pa konn fè l non. L ap moutre l fè l. E kòmsi yon timoun k al lekòl, yo ap moutre l ekri. Epi kounyela, lè l vin wè ekri a bèl pou li, epi li tou lage nèt. Feeling, nouvo eksperyans oubyen enfliyans, divès rezon sanble pouse pratikan yo lage kò yo nan modèl pratik sa yo depi kèk tan nan sosyete a. Si krèy la kapab yon randevou ki byen planifye, nan kèk okazyon sa konn rive se yon bagay enpwovize. Wi, toutan sa fèt monchè. Se yon bagay ou pa t espere. Epi fim nan fèt. Paske depi gen de twa moun k ap bwè, k ap trip, ou konprann, oubyen mwen menm ansanm avè w, oubyen avèk yon lòt fi, n ap trip. Pandan n ap trip, nou ka fè yon snapchat, zanmi an wè l di, yow, kote w ye la? Li ka yon fi, konsa tou l ka yon gason. Next, yon lòt rele ankò. Ou konprann? Krèy la pa bezwen gen moun si gen 3 fi 3 gason non. 2 fi 3 gason krèy wi. Ou konprann? Kon gon grenn gason epi gen 5 fanm wi. Ou konprann? On sèl gason 5 fanm krèy wi. Alkòl, sigarèt, bòz oubyen divès kalite lòt dwòg melanje se pa espas pou timoun piti. Nan aktivite sa a, fanm ak fanm, gason ak fanm oubyen gason ak gason tou, bagay yo melanje. Nou aprann tou nan yon krèy, moun ki la yo pa t oblije zanmi oubyen te nan yon relasyon deja. Tout moun fonn youn nan lòt san pwoblèm. Depi w nan espas la, w ap jwenn kichòy pou w fè kanmenm. Di si w ap envite 10 fi, sa ka rive mwen kreye krèy lan, mwen pa konn tout 10 fi an. M envite yon zanmi m di l mache avèk yon zanmi l ki will. So li vin avèk yon zanmi l, lòt lan di l vin avèk yon zanmi l, epi nou fè 10 epi n deside fè yon krèy. Mesye yo konn pa konn fi yo ditou, li konnen sèlman manman krèy la. Kisa pou w bezwen pou w fè yon krèy? Si w konnen yon moun ladan l, si se mennaj ou l ye, ou ka di, a cheri, m ta renmen gen yon plezi. E menm jan tou, moun nan konn mennaj ou, epi l di konsa, li pa asepte pou l ba w plezi a, paske l pa vle pou w kouche lòt fi a. Daprè li se yon jwè pèsonèl, li pa renmen pou lòt, pou l met mennaj li ap fete. Krèy k ap fèt, pa gen moun ki gen moun. Nan yon krèy, moun pa gen moun. So, tout moun manje moun. So, tout moun ap manyen moun. Ou manyen moun ou vle. Sa vle di, nan krèy la, non sèlman moun ki nan espas la ka fè bagay antre yo, chak moun on moun, men tou nou ka chanje moun yo, se sa? Yes, nou chanje moun, pa gen moun ki gen moun nan on krèy. Siman, pandan w ap tande temwanyaj sila yo, ou ka ap mande kouman yon moun ta ka fè alèz pou li ap fè bagay nan yon espas kote plizyè lòt moun ap fè menm aktivite a, piske pou anpil moun, se yon moman entim. Espesyalis nan seksyalite gen bon jan esplikasyon pou sa. John Kesny Juste, ou se psikoseksològ, plizyè fi, plizyè gason reyini pou fè bagay ansanm. Kòman ou menm antanke espesyalis ou apwoche kesyon sa a? Nòmalman gon bagay nou toujou souzestime nan kesyon seksyalite. Seksyalite a li dabò mantal. Tout moun ou wè ki patisipe nan yon krèy, se paske li te deja gen fantasm nan. Gen de moun ki gen fantas, se rapò seksyèl ak anpil moun la, oubyen rapò seksyèl ak de lòt moun, oubyen pandan ke ou gen rapò, ou gon lòt koup ki gen rapò k ap gade yo tou, yo estime ke sa ka bouste eksitasyon yo e ke sa ka pouse yo a on eksitasyon ki plizoumwen ekstrèm. Li lye a fantas nan. Jeneralman w ap wè ke moun nan konn panse a sa, li konn reve sa, e nòmalman lè l gade oubyen moun nan k ap gade pòno, ou wè l gen plis panchan pou gade rapò seksyèl an piblik yo, rapò seksyèl ak plizyè moun. Donk li lye a kesyon fantasm nan, li lye a kisa moun nan dezire, kisa l bezwen pou plezi pa l la. Si w poko tonbe sou yon krèy oubyen si w poko kwaze yonn sou wout ou, se nòmal, piske se pa aktivite ki twò fèt anba je. Pratikan krèy yo genyen espas ki byen plase pou sa, dapre sa yo fè konnen. So ou bezwen yon lokal ki prive, ki pa gen moun. Avèk moun mwen pi alèz la, m kòmanse, m kòmanse epi tout moun sou men yo. Epi nou kòmanse. Moun fè krèy nan otèl, moun fè krèy lakay yo, nan chanm lakay yo, moun fè krèy nan machin, moun fè krèy nan klèb, moun fè krèy nan koridò, moun fè krèy tout kote. Swa nan chanm ou, swa ou peye yon otèl. Pisin pa ka fè krèy. Pisin ka fè ti sousad sou kote, swa anba dlo a ou fè ti sousad ou nòmal. Men se yon pisin prive, ok, men krèy la ka fèt nenpòt kote, but fò kote a prive. So, li pa krèy. E konsa se moun k ap trip. Se pa sou vizaj yon moun w ap konnen si l se yon kreyè oubyen yon kreyèz pa bò isit. Anpil moun pa fè krèy ak zanmi. Yo prefere al fè l lwen pou antouraj yo pa konn zafè yo. Gen sila tou ki nan pratik la lontan sa men ki pap janm pale de li. Monchè, mèt ou wè moun ki plis zuzu a nan krèy. Tout moun patisipe nan krèy. Krèy la kisa li ye? Ou pa ka fè l piblik. On bagay prive li ye. Kijan ou pral fè konnen? Èske ou pa konn mizik ki rele tout moun renmen krèy? Minis lan renmen krèy, prezidan renmen krèy, gouvènman renmen krèy. Epi ou gen kòb nan men w tèt ou cho. Krèy la, way.